Anvi di DJ Joé rapidman. Anvi di DJ Joé rapidman. Mwen panse ke sa Joé ap fè a, se yon mache ke Joé ap enfliyanse. E si Etchenmay la vle enspire de li e fè wout la Joé, ou di mwens, yo pa menm bezwen Joé pou fè wout la. Poukisa? Paske sa son Joé ap vann nan, ke l te nan Fè m Voye oubyen nan 4 Kanpe, ki se jisteman mizik sa yo, konpa ke misye fè, ki gen plis siksè an Frans, e yo tout de sètifye single or. Se gade wè kòman yo kapab jwenn on deal, on kontra de distribisyon sur la France. Sa vle di, on mizik tankou, m ap site on mizik tankou No Drama Kreyòl la, oubyen Konsekans Bedjine Kadilak, oubyen whatever mizik k ap fèt la yo, se gade wè kòman yo ka jwenn on deal. Men kounye a, pou yo jwenn deal la, gen de sakrifis pou yo fè, paske valè djaz sa yo, djaz etchenmay yo, sou mache fransè a, li kaziman nil. Paske jisteman, yo pa gen deal deja, yo pa genyen done pou montre ke gen moun k ap achte mizik yo, e sof jisteman nan ti kominote ayisyèn nan avèk kominote antiyèz la, et un tout petit peu sur l'Afrique. Se yon deal ke yo dwe jwenn, se tankou kòmsi di, m fè w kado mizik la, epi ann gade sa ke l fè. E si plizyè moun eseye, y ap sètènman pase nan menm kanal avèk Joé. Paske Joé rete jisteman yon atis avèk label li ki rele DF Empire, ki jisteman siyen avèk yon lòt konpayi ki rele Play 2. Se Play 2 ki ap fè distribisyon yo a yon sèten nivo pou Joé, ki pèmèt ke jisteman mizik li ka difize sou Énergie, sou Skyrock, e li antre nan de playlist Spotify, etc. E yo pran Joé jisteman pou l'artiste qui évolue sur le marché français qu'il est. Se pa tankou kòmsi se on mizik ke yo tande, ke yo renmen, epi moun ap dekouvri l. E pou moun yo dwe konprann tou, se ke gen anpil mizik ki fè siksè, yo pa fè siksè òganikman. Yo gon bra, yo gon push dèyè yo. E se sa pou atis ayisyen al chèche. Avèk ou san Joé, m panse ke yo ka reyisi. Ok. Carel, m panse l trè enpòtan pou n.